Mwen se pwofesè Ansy Pierre nan Université d'État d'Haïti e nou travay nan Fakilte Syanzimèn, chaje pwojè nan Sant Popilasyon e Devlopman ki gen yon pwogram metriz an popilasyon e devlopman e nou genyen pou nou egzekite yon pwojè de rechèch fòmasyon, dankèt fwontalye, de difizyon sou relasyon binasyonal. Pwojè sa a genyen yon volè fòmasyon tematik avèk kesyon fwontyè, kesyon relasyon Ayiti ak Repiblik Dominikèn, kesyon migrasyon e de kesyon desantralizasyon komin fwontalye yo. Nan kad pwojè sa a, nou genyen 4 pwen fwontalye ofisyèl yo, Wanament, Beladè, Ansapit e Gantye Malpas. E pwojè sa a dwe, nou dwe travay a table ronde avèk 8 inivèsite e nan rejyon sa yo e avèk dè etidyan nan rejyon sa yo. Jounen jodi an, nou aprè nou fin fè aktivite Pòtoprens, de aktivite de fòmasyon e de fòmasyon a lankèt, nou gen Wanament la du 2 au 9 au 10 avril 2025, nou genyen diferan aktivite n fè ki reyini diferan chèchè nan rejyon an, don Doktè Gabriel Amboise, nan sèvis Jezwit, pwofesè ki travay sou kesyon fwontyè avè nou, Doktè Mesmy Marie Fleurant, ki travay sou kesyon relasyon ayisyano-dominikèn avè nou, kesyon migratwa la abòde tou, e kesyon desantralizasyon komin fwontalyè, se pwofesè Saint-Bert Aristide, ki se pwofesè nan Inivèsite Leta Dayiti, kanmpis Limonad, e ki se nan ekip chèchè ki responsab kowòdinasyon staj de teren, paske nou gen stajyè tou. Jounen jodi an, nou fin, nou nan moman ke n ap gen yon fòmasyon sou ankèt fwontyè nou sot fè la, e nou kòmanse sou teren deja. Nou gentan jwenn yon karantèn de moun, de notab ke n pale avè yo, de fason pou yo kapab bay bezwen k genyen di pwennvi anviwònmantal, di pwennvi ekonomik, sosyal, kiltirèl e a tout genyen nan kad konvivyalite, tèt ansanm ki genyen ant komin fwontalyè yo fas a fas, paske yo gen de pwoblèm komen. E n ap gade tou pwopozisyon k genyen pou gen yon dyalòg amonye san pa genyen opsyon konfli tankou sa fèt. Paske nan kesyon relasyon de kowoperasyon transfwontalyè ke pwofesè Aristide genyen, e m swete ke l pale sou sa, nan relasyon sa, li menm, li plis wè kòman gen de anje, pa egzanp, a kesyon zòn franch fwontalyè, kesyon migrasyon ki fè presyon sou sèvis sosyo yo nan komin fwontalyè a deja fèb, deja prekè, kòman moun tout kote vini, kòman zòn yo dezaktive de vokasyon yo te genyen, vokasyon agrikòl e dot vokasyon, e pou yo vini an de zòn franch endistriyèl, malgre se li konn yon bezwen danplwa pou moun yo. Li wè yon diferan anje deplasman t genyen e li wè nesesite ke t genyen pou gen yon kowoperasyon entèkominal nan yon pèspektiv binasyonal kote ap genyen yon devlopman fwontalye ki entegre tout tèritwa fwontalye yo nan kad yon plan de devlopman nasyonal. Men pwoblèm ki genyen, ou pa genyen konsèy depatmantal, se yon vid ki genyen malgre konstitisyon ayisyèn nan evoke koze desantralizasyon an, men nou wè tout pwojè k ap fèt yo, e notamman pwojè de revize oubyen refòme konstitisyon an, petèt se yon rezon pou retire kote patisipasyon sa ki kapital pou 2 peyi yo, pou 2 eta yo, kote pèp yo deja gen yon abitid de kolaborasyon e ke pèp yo ka pwofite de yon koperasyon transfwontalyè, paske gen timoun non akonpaye k ap refoule, èske timoun sa yo yo pral siseptib pou yo rekipere pa dè gang ame? Èske timoun sa yo pral pèdi idantite yo? Èske timoun sa yo pral sibi trafik e trèt e pwostitisyon timoun? Tout yon seri de kesyon konsa k ap brase lide e gen de pwopozisyon ki pral fèt de sòt ke pou l ensite anndan yon plan nasyonal pou gen de politik piblik dè 2 kote, paske efò sa ap fèt Repiblik Dominikèn tou, paske se PNUD de Repiblik Dominikèn e Repiblik Dayiti k ap fè dè 2 kote, ensi ke OIM ki asosye a PNUD e Konsolidasyon pou lapè ki finanse pwogram sa. Pwogram UEH sa, li gen etidyan lòt inivèsite ladan l tou, Inivèsite Notre Dame, Inivèsite Inovatris, e Campus Simonad la nan UEH. Inivèsite, gen dòt inivèsite ki se Inivèsite Kwa Mari David, genyen, nou gen de agwonòm, nou gen travayè sosyal, de sosyològ, de administratè, administratris, e gen yon patisipasyon enpòtan de fanm. Pa egzanp, isit lan genyen 10 fanm, yon gason nan etidyant yo ki patisipe, e sesi ap gen yon bòn patisipasyon de fanm nan pwosesis lan, paske nou rann nou kont nan relasyon binasyonal lan tou, kòman fanm yo, madan sara yo, komèsan yo, de jèn, kòman yo enplike, kòm plantè tou, nan zòn fwontalyè. Zòn fwontalyè yo toujou pa t gen enpòtans ni pou Repiblik Dominikèn e bokou plis pa gen enpòtans pou Ayiti. Men nou wè de plizanpli Leta dominiken ap akòde enpòtans, met sèvis, met yon seri de pwojè ladan l. Men nou remake tou, pwojè e komin ki fas a fas avè l yo ann Ayiti, yo gen anpil moun, yo gen de bezwen, men yo menm y ap enplante pwojè yo pandan ke yo pa gen moun. D'où nesesite pou genyen yon echanj, entè-echanj o nivo sante, o nivo lekòl, o nivo sèvis sosyo, o nivo kiltirèl, o nivo relasyon sosyal, relasyon de travay ke de pèp yo ta dwe genyen. Trè byen. Ou se youn nan stajyè yo e ou swiv deja plizyè fòmasyon e pa rapò a pwojè sila. Kòman ou twouve pwojè a? Bon, tou dabò, mwen se Joseph Mika Christola. Mwen se etidyant finisan nan travay sosyal nan kanpis Henri Christophe de Gros-Gonâve. Pwojè sa a, m kapab di se PNUD, se yon pwojè ki, kòm m te ka di, òganize sou pa PNUD, epi ki finanse pa Fonds de consolidation tou. Epi gen OIM tou ki fè pati de pwojè sa, men ki gen vize espesifik ki se inivèsitè, epi pwofesè. Se jan de moun sa yo ke yo mete nan pwojè sa, pou kapab, kòm m te kapab di sa, e ale vè e kominote e moun ki sou fwontyè yo, epi pou nou kapab gade nan ki mezi nou kapab wè e moun sa yo menm kisa ke yo vle pa rapò avèk sitiyasyon ki genyen ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, pli presizeman nan pwen fwontalye yo. E pou n gade moun sa yo menm, èske yo menm yo pou dyalòg? Si yo pou dyalòg sa yo menm, nan ki fason ke yo vle dyalòg la fèt? Epi kòman yo viv sitiyasyon yo tou? Epi tou nou nan antretyen ke nou gen yo tou, nou vize moun ki migran tou, ki ale Repiblik Dominikèn, ki fè yon nonb de tan an Repiblik Dominikèn, pou nou konnen moun sa yo tou yo menm, kòman yo viv lè yo lòt bò a. E si yo te depòte yo tou, kòman yo te viv depòtasyon an tou, epi se sa. Antanke pwofesè inivèsite deta, donk kòman ou twouve pwojè sila? Ok, donk se pwofesè Sembè Aristide. Donk mwen nan pwojè a jisteman, se paske m se yon chèchè ki abitye fè rechèch sou kesyon komin fwontalyè yo. Donk pwojè sa a, donk li otomatikman enterese m nan lide pou gade kòman relasyon Ayiti ak Repiblik Dominikèn nou ka wè l yon lòt fason. Paske alabaz, sa ki genyen nan mòd relasyon Ayiti ak Repiblik Dominikèn, li plis rantre nan yon pwojeksyon de devlòpman ekonomik ki pwofitab a Repiblik Dominikèn e ki gen tout dezavantaj yo bò kote ayisyen. Alòske pwojeksyon Repiblik Dominikèn li fè yo pa rapò a ansanm de bezwen, yon ansanm de mankman ki genyen o nivo komin fwontalyè yo, ki fè ke nou dwe gade dinamik sa a yon lòt fason pou ke komin fwontalyè yo, yo ka devlope yon lòt dinamik de rapò avèk Repiblik Dominikèn pou yo pa rete sou depandans ekonomik. Ki vin fè ke, efektivman, mwen plis oryante vè yon devlopman lokal dè komin fwontalyè ki kapab itilize e eksplwate resous ki genyen o nivo lokal yo e nan mete de pwojè de patisipasyon ki pran an kont tout bezwen kominote yo e ki pran an kont tout ansanm de posiblite daksyon ki genyen o nivo kominote yo, pou yo kapab pwojte yon devlòpman an palyatif oubyen an repons pa rapò a vag dominasyon ke Repiblik Dominikèn ap fè an matyè ekonomik, paske nou konnen tout pwofi oubyen majorite pwofi ekonomik ki fèt an Repiblik Dominikèn, yo bati l an fonksyon de bezwen ayisyen. E nou menm, nou genyen ansanm de dinamik ki lye a resous lokal ke n te ka eksplwate, ki swa abandone oubyen ki an vwa de disparisyon. E sitou, aktyèlman, lojik ki genyen nan mòd de koperasyon Ayiti ak Repiblik Dominikèn, li plis chita atravè komin fwontalyè yo sou kesyon zòn franch. E kesyon zòn franch lan li vini, non sèlman nan yon lojik pou kwape kesyon migrasyon, vag migrasyon ayisyen k ap travèse Repiblik Dominikèn, e an menm tan tou li vini a yon lide pou rezoud kesyon chomaj o nivo komin fwontalyè yo, e li parèt tou kòm yon modèl de devlòpman. Men lè w gade vize sa a, sur le papier, men konkrètman dans la réalité, olye ke li oryante vè kesyon devlòpman, li plis apovri komin transfwontalyè yo, paske sa ki vin remake nan yon premye anje teritoryal ki egziste nan enplantasyon kesyon zòn franch yo, se paske yo enplante yo dan dè zòn fètil ki se de zòn de relans de pwodiksyon agrikòl. Donk, lè ke ou transfòme oubyen ou fè tèritwa sa chanje vokasyon e ki reponn a yon bezwen entènasyonal, paske tout zòn franch yo, pwodui yo fè yo, se pwodui pou ekspòte vè leksteryè. E yo enplante yo dan dè zòn ki lye a pwodiksyon lokal o nivo resous ki kapab pwoteje komin teritoryal yo. Donk lè sa a, ou vin rantre nan yon dinamik kote ke yo kase tout mekanis defò de pwodiksyon w pou yo transfòme w an ouvriye ki rezoud sèlman kesyon chomaj. E la ankò, se yon chomaj ki estriktirèl ki p ap ka rezoud paske atraksyon endistriyèl yo, yo atire tout moun nan tout nivo nan peyi a, ki vin fè komin fwontalyè yo ki te ka benefisye de òf danplwa yo, ebyen li vin ensiyifyan paske se tout 10 depatman yo ki debake. Donk pou yo nou sòti nan dinamik sa a, pou nou gen yon lòt fòm de koperasyon avèk Repiblik Dominikèn, ebyen fòk nou pa enfliyanse twòp kesyon zòn franch yo, pou nou plis reoryante nou nan dòt pèspektiv ki ka fè relans pwodiksyon agrikòl, ki ka ranfòse ekonomi nou, e nan sans sa a tou fòk gen dè envestisè ayisyen, kote ke gen de patenarya piblik prive ki pou envesti nan resous ki genyen nan komin nan, pou kapab transfòme bezwen yo an opòtinite, olye ke nou plis chita nan yon rapò de depandans ki alimante pa kesyon zòn franch. E kesyon zòn franch lan se yon pwojè entènasyonal ki lye nan yon plan dajisteman estriktirèl global ki mete Repiblik Dominikèn kòm etan yon pòl de pwodiksyon e ke Ayiti kòm yon pòl de mendèv. Si nou nan rapò sa yo, donk komin fwontalyè yo p ap ka devlope, e lè sa n ap tonbe nan yon depandans absoli. Men pou sa fèt, pou devlòpman lokal lan kòmanse vè le ba pou l monte vè le wo pou ranfòse komin yo, fòk kesyon desantralizasyon an li chita klè. Paske se atravè pwojeksyon desantralizasyon an k ap mete an valè komin yo atravè gouvènans de pwoksimite ki bay otorite lokal yo kapasite pou ranmase pwojè sitwayen yo nan tout zòn ki rekile yo. E lè sa a, se an fonksyon de bezwen sa yo, w ap konnen ki modèl de planifikasyon devlòpman pou fè, olye ke nou foure nou nan lojik de zòn franch ki rezoud sèlman chomaj de fason minim, olye ke nou pwojte globalman yon modèl devlòpman ki kapab gen rapò avèk Repiblik Dominikèn, padon, paske genyen sa yo rele pwojè entèkominal, kote ke si komin fwontalyè yo devlope, lòt komin ki vizavi an Repiblik Dominikèn yo tou, yo ka pwofite de dinamik sa pou gen yon rapò orizontal olye de yon rapò vètikal. Antanke etidyant finisan, donk, yon tèl pwojè avèk plizyè fòmasyon, kisa l pote pou ou? Mèsi pou kesyon an. Bon, mwen menm, m kapab di pwojè sa a, m panse ke se yon bagay ki pèmèt ke mwen menm, mwen reflechi sou sitiyasyon 2 peyi sa yo. Ke petèt avan, bon, m konn tande y ap pale de pwoblèm Ayiti avèk Dominiken ap konfwonte, Ayisyen avèk Dominiken ap konfwonte pwoblèm, eksetera. M konn tande yo di moun yo sibi vyolans lòt bò a, y ap tiye Ayisyen, Ayisyen gen pwoblèm avèk Dominiken, y ap tiye youn lòt nan travay, eksetera. Men m panse fòmasyon ke m swiv yo pèmèt ke m reflechi plis sou sitiyasyon ni moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, epi nou menm ki nan peyi a tou. Paske ou wè ke menm si moun nan poko vwayaje, moun nan gen entansyon pou l kite peyi a. Pa rapò avèk sitiyasyon ekonomik peyi a, enstabilite politik yo, ensekirite yo. Pou sijè sa, m kapab di fòmasyon sa li menm tou, anban sijè sa yo ki pataje tou. eveye nan mwen kiryozite ke m oryante, m kapab oryante m nan fè rechèch sou sa ki gen rapò avèk migrasyon e sitiyasyon e ayisyen nan Repiblik Dominikèn, m kapab wè e tou e zòn franch yo tou, e gade pwen fwontalye yo tou, epi komès ki gen nan sa ki gen rapò avèk fwontyè, echanj ant Ayisyen avèk Dominiken, e bon, se sa. Nan tout sa nou panse ke sa ka pote kòm retonbe pozitif, sitou pa rapò a pwojè sila. Donk, ou panse moman an, alò ban m di ti moman sa a sifi, oubyen se yon bagay ki ta sipoze fèt kontinyèlman? Bon, dyalòg la te konn fèt deja, m panse dyalòg la binasyonal se bagay ki te fèt deja, ki ap kontinye fèt. Paske pou vle chanjman, li pa kapab fèt britsoukou. Se yon bagay kontinyèl ke li ye. Sa vle di jodi a ou mete yon baliz, demen ou mete yon lòt, e eksetera. Paske ti tan nou fè la p ap sifi pou nou di ke tout bagay pral rezoud. Se yon dyalòg ki ap pèmèt ke, kòm m te kapab di sa, ki ap fèt tanzantan, yon rapèl ke w ap fè tanzantan vizavi lòt la, pou kapab konnen prensip yo nou te mete a, sa nou te di n ap fè yo, pou n toujou mentni. Si lòt la vle panche, e pou raple l sa ki te di. Bon, m panse ke se yon fòmasyon ki kapab kontinye alavni. Se pa yon bagay m panse ki ap rete pou jodi a, k ap fini jounen jodi a. Pou nou fini, kòman w panse ke moun nan kominote a ta sipoze patisipe pou ka pèmèt aske pwojè sa vin yon reyalite? Bon, sa w di a la se yonn nan pwen ke nan fòmasyon yo te touche. Sa ki gen rapò avèk devlopman andojèn kote ou vize patisipasyon kominote a. Paske lè ou ap fè sa ki gen rapò avèk chanjman, si toutfwa ou pa konnen bezwen moun nan, sa vle di kominote a, sa yo bezwen, ou p ap janm kapab fè yon chanjman vrèman. E chanjman yo menm yo pa, kòm m te kapab di sa, drastik. Paske ou pa kapab chanje yon sitiyasyon kategorikman. M panse ke ou kapab touche yon pati nan pwoblèm ke swa kominote a li menm l ap fè fas, men ou p ap ka chanje tout pwoblèm yo, paske gen anpil pwoblèm. Bon, m panse ke pou n kapab pran patisipasyon yo, se atravè sa n ap fè a, nou al chèche konn sa yo panse, sa yo vle, kòman yo konprann dyalòg la, jan yo viv nan Repiblik Dominikèn, kisa yo panse ki ap fèt pou lòt moun yo ki Repiblik Dominikèn, lòt moun yo depòte yo tou ki la ann Ayiti, kisa k kapab fèt. M panse nou chèche patisipasyon yo tou. Se la nou al chèche konnen kisa moun yo vle, paske nou pa kapab di ke nou gen yon pwojè, nou di pwojè binasyonal, dyalòg, eksetera. Nou vle pou de peyi yo menm yo antre nan yon dyalòg, yo pale sou pwoblèm ki genyen yo, san ke nou pa al chèche konnen nou moun yo yo menm kisa yo vle, kijan yo santi yo e sa yo viv tou. M panse ke se vwa moun yo nou pral fè pase. Paske nou pa ka pran tout moun yo pou nou mete yo chita, nou menm nou yon echantiyon. Se byen. Mèsi. Ebyen ok, mèsi. Ou menm antanke moun ki responsab pwojè sila e ki deja an fòmasyon avèk plizyè antite, sitou pa rapò a moun ou sot pale yo la ki, m kab di pwojè a genyen a wè avèk yo. Donk ki vrèman enpòtans sa genyen e an retou kisa moun yo kapab benefisye de pwojè sila? Bon, pwojè sa, fò n di ke li reyini diferan, des meilleurs chercheurs, parmi les meilleurs chercheurs en Haïti, nan diferan inivèsite yo, sou kesyon an, donk nou gen doktè Kenel Senatus, doktè Paul Antoine Bien-Aimé, doktè, pwofesè Christian Toussaint, doktè Dorino Gabriel Amboise, doktè Mesmy Freurant, eksetera, yon karantèn de pwofesè, chèchè, e nou gen dè etidyan k pral fè memwa yo, tant an metriz oubyen an lisans sou kesyon sa. E yo rann yo kont ke anpil fwa gen yon dal pwojè ONG ki moun yo pa fè konfyans, se ONG sèlman kòb y ap bay moun, men gen nesesite pou gen yon pwojè dirab atravè des entités de savoir. Yo wè fòk yo mete le savoir nan konpreyansyon pwoblèm de peyi yo, pou pa gen emosyon sèlman, ilèvre ou pa ka retire emosyon. Se konsa, yo pran yon antite piblik, ki se Université d'État d'Haïti, e bò kote Repiblik Dominikèn, se menm koze an, de fason pou li dikte Leta nan politik piblik li, nan kad echanj de peyi sa yo. E youn nan kesyon avantaj li genyen, se ke gen yon dimansyon etik, paske se yon inivèsite piblik, e etidyan yo se de bousye, etidyan yo ap tou pwofite fè de memwa, de tèz sou kesyon an, e nou ka abouti a yon enstiti siperyè sur les relations haïtiano-dominicaines, konsa nou ka abouti a yon metriz sou migrasyon ayisyano-dominikèn oubyen sou kesyon fwontalyè, e sa rete pou nou se pèspektiv sa yo. Avèk des laboratoires de recherche, e n ap genyen, deja nou genyen nan sant nou an, e prèske yon ventèn de mémoires et de rapports de stage sou kesyon ayisyano-dominiken. Pwojè sa ap pèmèt ke gen yon meyè konpreyansyon de tout aktè, paske enfòmasyon yo n ap pran diferan aktè, e ki te reprezantan enstitisyon lokal yo, reprezantan enstitisyon santral yo, ONG yo, òganizasyon entènasyonal, manm diferan òganizasyon sivik, fanm, plantè, chanm de komès, e jounalis, eksetera, e de fason pou yo fè de pwopozisyon yo menm, e ki sòti de la pa de chèchè anndan yon metodoloji syantifik avèk entansyon pou inivèsite an fè aksyon sitwayèn o sèvis de popilasyon an ki peye taks pou finanse inivèsite piblik, Inivèsite Deta Dayiti an e kanmpis Limonad. E nan sans sa, se yon dyalòg k ap fèt avèk labaz, paske nou konstate ke labaz gen konsètasyon ant 2 peyi yo, alòske nou reyèlman santral yo, leta santral, yo nan chire pit, men moun yo, youn ak lòt, youn konn dòmi a lòt, yo travèse fwontyè youn ak lòt, yo makomè, yo monkonpè, e yo konn pwoblèm yo. Nan sans sa, se yo menm, sosyete sivil lan, nan kad yon devlopman lokal e desantralizasyon komin fwontalyè yo, pou yo fè presyon sou pouvwa lokal yo, de sòt ke pou arive a yon politik piblik de medyasyon pou gen de relasyon ayisyano-dominikèn. Ok, vwala. E san ke nou pa inyore pwoblèm ki egziste, swa an Repiblik Dominikèn, e menm jan avèk pwoblèm ki genyen an Ayiti, èske ou twouve vrèman genyen antre tou lè 2 peyi yo yon bon jonksyon ki ka pèmèt aske pwojè sa a li reyalize vrèman nan fason ke n swete? Wi, gen yon bon jonksyon paske se inisyativ ni 2 peyi yo, ni Ayiti, ni Repiblik Dominikèn, OIM Ayiti, Repiblik Dominikèn, epi finanse pa Fon Konsolidasyon pou Lapè. Sa vle di yo wè fòk se inivèsite pou fè medyasyon olye pou yo bay ONG oubyen legliz oubyen lòt patikilye anndan bagay la. Men kounye a, n ap pwofite de konsètasyon n genyen o nivo labaz, sa vle di ant komin fwontalyè yo, moun yo, popilasyon yo, de sòt ke kounye a pou yo rive nan inivèsite yo fè rechèch, fè fòmasyon, paske n manke sa. Yon peyi fò l genyen de bwat de sèvo ki pou dikte politik eksteryè yo, e se sa 2 peyi yo ap chèche. Kounye a la, li enpòtan pou komisyon miks bilateral Ayiti an aktive, paske komisyon miks bilateral Repiblik Dominikèn nan deja aktive, e se sa n ap tann. Trè byen.